Eta ou wè w lè w ap dòmi an, se eta lespri w. Paske ou wè tèt ou lè w ap dòmi. Ou wè w toujou avèk lèzolid, sa vle di ou se yon fo, m ta vle w konprann, ou se yon moun, ou manke flam, ou manke dife, ou manke gras. Se paske lè vye demon an vini, li pa jwenn laglwa de Dye, ou pa lapriyè, ou pa chache Bondye, kisa l fè? L kouche w. Ou pa grandi lakay Bondye. Olye w grandi, ou desann. Chak fwa w pran kou. Mwa desanm sa, anpil nan nou ap frape! Paske ou pa gen repondong pou sa. Ou pa jere tan. Alelouya! Glwa a Dye! Plis pase tan w nan telefòn. E letan ap travay pou nou tou. Letan ap travay pou nou. Letan ap panse pou nou. Se pa sèl Facebook, gen lòt bagay deyò a ki pi rèd, l ap panse pou nou. L ap panse pou l, l ap panse pou l sal panse w. L ap panse pou l sal lespri w. Gen moun si Jezi vin maten an la, ou pa fouti di moun prale. Bib la di, nan Efezyen 5 vèsè 27, legliz l ap vin chèche a, fò l san tach. Ou konsyan w gen tach. Ou pa bezwen se yon pwofèt ki pou di w lavi w pa bon, men ou konsyan. M di w, mòd desann w ap fè yo, yo detèmine lavi w. Sa ou wè nan dòmi an, se la vrè pèsòn. Sa se anvlòp, sa se anndan k kanpe la. Lè m wè m nan dòmi, jan yo wè m nan dòmi an, se konsa m ye. Jan m wè m nan dòmi an, se konsa lespri m ye. Lè ou wè w nan dòmi, ou wè w ap chante kantik, ou wè w ap ranpli, sa vle di ou gen yon lespri k ap chante kantik, ou gen yon lespri k ap ranpli, yon lespri prè pou l al nan syèl. Di m konsa, kòman ou wè w? Pale avè m, kòman ou wè w nan fen dane a? Mwen pa ta renmen pou 2020 an pou al gaspiye l konsa ankò. Pale avè m, di kòman ou wè w nan fen ane a? Ki bilan? Èske w fè pwofi oubyen èske w fè pèt? Ki bilan? Si Jezi ta vin maten pou l ap bay nòt pou lapriyè, kòman w ap fè? W ap fè 5 sou 10? Gen nan nou k ap fè 0. Dayè w peche. Nan 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17, Bib la di priye san sès. Bon, si Labib di priye san sès, ou menm w pa janm priye san sès, ou peche! Nan konbyen moun ki peche maten? La Bible di priye san sès. 1 Tesalonisyen 5 vèsè 17. Bib la toujou gen rezon. Si l di priye san sès, si m pa priye san sès, sa m fè? Mwen peche. Bib la di, se pou liv la toujou nan men w. Bib la di, entraînez-vous par des psaumes. Konbyen sòm ou konn nan tèt ou? E pa mwen di non. La Bible di, entraînez-vous, entraînez-vous, sa vle di aprann sòm pa kè. Konbyen sòm ou konnen? Konbyen vèsè biblik ou konnen pa kè? Sa rantre nan bilan espirityèl ou, paske gen 7 bilan. Gen bilan espirityèl. Kòman w priye? Kòman w adore? Lè w met tèt ou atè pou lapriyè, èske lespri w pa vasiye? Èske w janm an kontak avè l vre? Gen diferans ant kominyon e kominikasyon. Anpil nan nou la, nou kominike ak Bondye, nou kominike, men n pa an kominyon. Kominike se, Seyè Jezi, m vin kote w! Alelouya! Mèsi Seyè! Sa se la kominikasyon. Men la kominyon. Se sa k fè Jezi p ap pale avè w la, ou pa bezwen fè bri nan tèt ou pou l tande w. Li nan mwen par le Sentespri. Amèn, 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 amèn. Mwen anndan wayòm nan. Mwen se sitwayen wayòm nan. Èske w an kominyon? Ou ka annik lage sak ou atè, ou pa di yon mo, li nan kè w. Tèks la di, il intercède pour nous par des soupirs. Yon bri sèlman w fè, Bondye konnen tout sa w di. Ki bilan w? Ane a pral fini. Gen nan nou la k ap fè plan pou n retire Tiana nan plas kote l te a pou n mete l yon lòt kote. Paske pandan tout ane a, ou wè l devan w twòp. Se byen. Gen nan nou la, yo pral voye pantalon nouvèl ane pou nou. Yo pral voye rad. Gen nan nou la gen mèb ki sou bato k ap rantre pou n chanje sa k te genyen an. Se byen. Gen de vye bagay, lè w gade l devan je w, fòk w oblije chanje l. Amèn, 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 amèn. Men mòd vi de priyè w la, chanje l non. Chanje vi de priyè w la non. Chanje vi de konsekrasyon w la non. Chanje adorasyon w la non. Èske w satisfè jan w ye a? Leve men w. Di Senyè, m pa satisfè jan m ye a. Leve men w. Di Jezi, m pa satisfè jan m ye a non. Di m gen twòp moun sou responsabilite m wi. Fanmi andeyò yo, fanmi k pa konvèti yo. E sou do w wi yo ye. Ou pa wè yon responsabilite w sot pran maten an? Wi, sa w sot di a se sa wi. Si sa w sot di a pa lafwa nou kenbe l, pa ka gen anyen k ka fèt nan zòn nan vre non. Ki bilan w? Ki bilan w? Ann gade yon tèks, e m panse se avè l m pral fini, de tèks. Pwovèb 24, vèsè 25. Se avè l m pral tèmine, avèk de pasaj sa yo. Pwovèb 24, vèsè 27. Ou menm ki pa fè pwojè, ki pa fè plan, lavi w dwe gen yon bi. Ou konn sa k pase w pandan ane a, ou pa t gen yon bi pandan ane a. Di Seyè, m ta renmen gen yon bi pou ane 2022 a. Di sa non, di Seyè, m ta renmen gen yon bi pou 22 a. M te eksplike sa isi a, bi an siyifi, bi an, an bon fransè, yo rele l kan. Pa egzanp, se yon match foutbòl k ap jwe, la gen de poto kan, la gen de poto kan. Se sa yo rele bi. Yo di, ou fè bi. Nou menm nou di yo fè gòl, men bon fransè a kisa ou fè? Ou make bi. Men de poto kan, pastè Dode kanpe, pastè Dode fè yon ti kanpe la, pastè Dode kanpe la, mwen m kanpe la. Sa se de poto kan. Imajine w bon, pa gen poto. Mwen a pastè Dode ap jwe sou yon teren san bi. N ap fè tout tan n ap jwe, pye ka kase paske n ap jwe. Nou oblije jwenn yon kote pou n fè gòl. Men fòk gen yon bi, fòk de poto kan an, se li k bi a, fò m konn ki kote m pral voye balon an. Mentènan, anpil nan nou la, nou te pase a 2019 la san kan. Nou fè tout tan n ap jwe, nou jwe, nou jwe, nou jwe, nou fè tan pase jiskaske n pa janm fè gòl sou ènmi an. Se sa le but. But. Di moun ou bezwen gen bi nan lavi w maten an. Lè w pa gen bi, w ap jwe san fè gòl. Di moun kote w la sa non. Lè w pa gen de poto kan, w ap jwe san w pa fè gòl. W ap kouri sou tèren an, ou pa gen destinasyon. Mwen m vin di w, pandan ane sa a, si w te gaspiye tan w, pandan ane 2019 la, si w pa t gen bi, pandan ane 2019 la, si w pa t gen detèminasyon, depi 31 desanm tonbe, pim, tonbe le premye janvye, m mande pou tout moun fè sa, achte yon kaye met la, pale a moun kote w la, di achte yon kaye met la, amèn, pale avè l, achte yon kaye met la, pale avè l non, achte yon kaye met la, mande yon lòt moun di w sa, achte yon kaye. Kisa m konseye w? Achte yon kaye met la. Evanjelis Emmanuel, sa m pral fè a kaye a? Men sa w pral fè a kaye a. Bondye renmen moun k ap priye l avèk presizyon. Bondye renmen moun k ap priye l ak bi. Pastè Paul Yonggi Cho ap mande Bondye, fè m kado yon bisiklèt, fè m kado yon biwo. Men se yon nèg depi l priye Bondye, Bondye tande l. Dayè se yon nonm pitit gason l mouri, piske Bondye pa t avèti Yonggi Cho, li pral pran pitit gason l, lè ti nonm nan enstale l mouri, misye fè dezèdtan sou jenou l, misye ap priye, misye di Bondye m pa dakò, se jeran ti gason an m ye, mwen panse se ou k papa l, men w pa ka, m konnen pa respè w gen pou mwen, ou pa t ka rantre nan jaden an pou w pran l san mwen. Lè misye kriye twòp, men lespri ti nonm nan ki gentan nan men Bondye nan laglwa. Kounye a Bondye di misye, men papa w ap kriye anba, m pa t ka kenbe w non. Men nan distans misye vire a, paske lè w ap anlve sot nan kò a, m pa konn si gen moun ki konn fè eksperyans sa la, lè lespri w sot nan kò a, w ap gade kò a atè a gen vè, w ap gade kò a atè a santi. Misye t ap gade kò a gen vè, misye t ap gade, misye di Bondye non m p ap tounen. Bondye di gade, m oblije voye w tounen al jwenn papa w, paske papa w fidèl avè m, papa w ap sèvi m byen. Lè misye tounen, l reveye, misye papa l ak papa, li di papa, sa w fè m nan pa byen, pou kote m gentan rive a, poukisa w fè m tounen vin nan yon soufrans konsa, poukisa w fè m tounen vin nan yon mizè konsa? Konbyen moun ki ta renmen kite soufrans sou latè? Leve men w di m gon lè m ap kite l, m gon lè m ap kite soufrans. M gon lè m ap kite pwoblèm, m gon lè m ap kite imilyasyon. imilyasyon. M gon lè m, alelouya, mwen gon lè m ap kite desepsyon. Alelouya, mwen gon lè m ap kite pale mal. Ayakatabachi, mwen gon lè m ap kite priye. Pi gwo pwoblèm sou latè se lapriyè. Pi gwo pwoblèm ki gen sou latè se lapriyè. Pi gwo pwoblèm, sa k pi difisil pou fèt, pastè Dode, se lapriyè. Si gen yon bagay ki pi difisil pou moun fè, se lapriyè. Mwen ka manje byen, mwen ka pale byen, mwen ka, gade m ka di sa m vle, men depi m met jenou m pou m atè, pou m lapriyè, se avèk anpil difikilte. Si w konsa menm jan avè m, leve men w di Jezi ede m. Ayayay, leve kanpe pou w di Jezi ede m. Èske sa m di a se vre? Èske lapriyè pa yon konba? Èske lapriyè pa yon konba? Èske adore pa yon konba? Si l pa konba pou lòt moun, men l pou konba pou sèvitè Bondye yo. Li konba pou moun ki pral al syèl. Li konba pou moun ki rayi dyab. Leve men w di, mwen rayi dyab! Epi, men nonm sa, yon nonm pitit li mouri, k al kot Bondye, Bondye voye l tounen. Men nonm sa k ap mande Bondye yon biwo. Ak yon bisiklèt. 1 an pase, Bondye pa di misye anyen. Misye tounen kot Bondye, li di, Seyè, m konnen lè m priye w tande, poukisa m mande w yon ti bisiklèt ak yon biwo ou pa janm ban mwen l? Bondye pral di, Mwen se yon Dye de presizyon. Ou di m bay biwo, se pou di m ki tip de biwo ou te bezwen. Lè w di m bisiklèt, sa gen tout sòt de bisiklèt. Mwen lè pitit gason m ap pale avè l, m vle l gen presizyon. Ou bezwen mande yon machin, se pou di Bondye men machin nan, ba l, ba l tip la, ba l pwen an, ba l to a. Senyè m al pran pri machin nan, men konbyen l vann. Sa vle di, lè m di w achte yon kaye, ane a tonbe pim! Depi premye janvye, pim! Kisa pou w fè? Rantre nan kaye w. Gen sa yo rele lè pwojè. Gen lè pwojè a kou tèm. Gen lè pwojè a mwayen tèm. Gen lè pwojè a lon tèm. Pa pran pòz moun fou. Gen bagay ou poko bezwen pa mete yo nan pwojè a kou tèm. Gen de bagay se nan pwojè a lon tèm pou w mete yo. Amèn, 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 amèn. Bon, w se yon jèn gason, ou poko gen tèren, ou poko p ap travay, w ap met maryaj nan pwojè a mwayen tèm, men li pa ka nan kou tèm. Amèn, legliz la. Li pa ka nan kou tèm. M klè sa m di a, m pral bay vèsè wi, li pa ka nan kou tèm. On nèg ki gen, ou nan fèm kay, e nan fèm kay ou ye, pou w pral achte machin, ou se yon moun fou, tèt ou loke. Ou nan fèm kay, men men sa yo rele, il faut donner la priorité à qui elle est due. Si m gen yon priyorite, m poko gen kay. Si m ap depoze yon lajan, m ap depoze l nan kisa? M ap depoze l nan yon tèren. Èske legliz la la avèk mwen? Sa w pral fè nan kaye a? Ou pral make pwojè w pandan tout 2020 an. Depi kounye a la, mwen menm pwojè m pou 2020 gentan fèt. 2019, alò kaye m te la, mwen te gentan fè kaye mwen. M gen 4 pwojè m te make nan kaye m pandan 2019 la. Li akonpli 3. Gen youn ki poko. Mentnan nan sa l poko a, nan 2020, m pral foure l premyèman kòm pwojè. E se pwojè a kou tèm. Gen pwojè a kou tèm, gen pwojè a mwayen tèm, gen pwojè a lon tèm. Men nou konnen, sa k pwojè a kou tèm yo, se pwojè ki pi resan. Pwojè ki pi resan. E ou konn sa pou w tcheke, paske si w al fè yon moun fou, ou ka di, Bondye avè w pa tande m, se pa li ki pa tande w. Ou pa ka pran pwojè a mwayen tèm pou mete l a kou tèm. Gen bezwen ki plis priyoritè, èske n dakò avèk mwen? Gen bezwen ki plis nesesè, nou la avèk mwen? Bezwen ki plis nesesè. Ou pa ka di m ou bay achte machin pou ou, epi tou, menm nan oto ekòl ou pa al aprann. Non monchè, sa pa posib. Èske legliz la la avèk mwen? Ou pral nan oto ekòl, w ap di Bondye, Bondye wè w bon moun fou, paske Bondye pa w nan syèl la. Se sa k fè mwen m kont tout nèg la k ap fè lisans nan rakèt wi. Amèn, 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 amèn wi. Amèn, mwen m kont sa. Ou pral nan oto ekòl, ou pral aprann. Pastè Joël François, lè m fin preche yon mesaj konsa dènye tan, li te konn lisans li chire l. Epi li di m ap mennen tèt mwen nan oto ekòl. Li chire l. Amèn. Il n'est pas de soldat qui s'empare des affaires de la vie, s'il vous plaît, à celui qui a volé. L'athlète n'est pas couronné s'il n'a pas combattu sur la. W al chita nan oto ekòl pou yo montre w prensip yo, disiplin yo. Lè w rantre sou pano pou w wè pano. Lè w al fè yon vye lisans rakèt san oto ekòl, ou pral touye moun nan lari. Fò nèg ap gen avè zafè l. M pa ret avè w. M pa janm ret avè w. Gade chik. Yo lè n ap preche pastè Joël François, nou tout konnen l, li te konn lisans li chire. Li di bon kounye a m pral ret menm pisans. Yo pa pral ede non. Y ap rale menm nan. Men l chire rakèt la, l al chita sou bò oto lekòl. Kounye a, se sikilasyon ki apwouve. Egzak, kwayèt. M konnen ou pral fè lè w ap fè l wi, ou pral nan fò w kwayèt. Paske w dwe tonbe devan bon levanjil. Alò lè m fin preche sa, sa, ou menm ki te gen yon vye lisans rakèt nan men w, ou pa ou pral fè yon ti chita, ou konprann? Yo pa fè yon lòt pou ou non, ou gen menm nan wi, men pou w kouvri rakèt la, fò w al chita nan yon lekòl. Pou al pran teyori a. Pou w ka kouvri rakèt la, se nan syèl ou prale. Tout detay regle. Tout 5 kòb regle. Mezanmi syèl la ri. Nou ka chante syèl, nou ka pale syèl, nou ka preche syèl, nou ka kriye syèl, men rantre ladan l, pratik la pa fasil non. E la wi nou ka di tou se li tèlman viv pyèsman. Sa se pèsekisyon wi. Se pèsekisyon wi. Li san satan nan son pèsekisyon li wi. Ou vle viv pyèsman an Jezi. Son pèsekisyon li wi. Tout se ki vle viv pyèsman. Son pèsekisyon wi. Son pèsekisyon nan wi. Fò degaje pou retire pèsekisyon wi. Ou konn sa pou fè. Kounye a, pran kontak avèk ou lekòl la, al lekòl. Epi w di, Senyè, m vin kouvri pèsekisyon an, m vin kouvri malediksyon an, m vin kouvri aga sa a. Amèn, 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 amèn. Paske se pa Leta ki te kalifye m, se pa sikilasyon ki te ban m pase. M pa t pase sou nan, m te pase nan pòt deyò, m te pase akote. Levanjil la pa mande sa. Levanjil la mande se pou onèt. Amèn, amèn, amèn. Levanjil la mande se pou dwat. Se pou dwat, se pou onèt. Se yon tribilasyon li ye. Se pa bokou de tribilasyon kil nou fo antre, se yon tribilasyon. Tout moun ka fè wout sa pou y al la, men ou menm si w fè l, Bondye pa ladan l. Amèn. Tout moun ka pase nan wout sa pou l rive, men ou menm si w pase la, Bondye kite w. Si w fè wout sa, Bondye kite w. Pou Bondye avè w, fò w pase dwat. Sa k fè Pòl di, Je traite durement mon corps. Òm de Dye a fò l pèsekite. Anpil fwa, kay ou se bagay kalifye. Se Bondye ki pou fè sa. Anpil bagay se Bondye. Lajan w 100 ewo. Tout afè w 100 ewo. Sa mwen konprann. Pandan yo, yon sèvitè k rele m, li di konsa, 100 ewo. Epi l ap, li di, men 100 ewo. Li di, Bondye pase m lòd. Li di pou m voye tan ba ou. Bondye di l men tan pou l voye a wi. Amèn wi. Sa ka rive nan lespri l. Si l di yo voye tan, Bondye di w ap voye tan. Lè w kay Bondye, tout afè w pa bezwen kraze kò w, tout afè w planifye. Si l pran swen foumi yo, li ka pran swen w tou. Amèn wi. Si l pran swen zwazo yo, li ka pran swen w tou. Se li k papa w, se li k bèje w. Mande w maten an, pa fè figi w fennen, pa desann ou devan dyab, pa desann ou devan lamizè, pa desann ou, amèn, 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 se pitit Bondye ou ye, moun k ap fè levanjil, lavi yo pa ka fini mal, moun k ap fè levanjil, yo pa ka fini nan labou, moun k ap fè levanjil, yo pa ka fini nan pousyè, moun k ap fè levanjil, yo pa ka wont non, yo pa ka wont non, m ap di w maten an, ou pa ka wont a Jezi w la. M ap di w maten an, ou pa ka wont a Sentespri avè w. M ap di w maten an, amèn, amèn, amèn. Leve men w di m pa ka wont. Èske w fè bèt? Ah, m pa gentan li tèks la non, m pa gentan wè non, m pa gentan li sou li non. Paske a defwa la, lè m rive kote m prale a, m sou mwen nan mitan. M gen defwa m rive, m jwenn y ap preche, bon, m pi rive. E vèsè 27, vèsè 24. Soyez tes affaires au dehors. Mais ton champ d'État, oui, tu bâtiras ta maison. Soyez tes affaires au dehors. Mais ton champ, twa bagay wi. Soyez tes affaires au dehors. Wè, se li la kay nèg la, ou deyò. Selibatè yo, nou deyò. Selibatè yo, ou wè kote ou gaye la, ou alèz. Ou wè kote m ye la? Kot pastè Dode ye la? Kote tout pè de fanmi, mè de fanmi yo ye la? Nou pa ka vire la pou n al manje nan restoran. Alò, konprann nan sans mwen di la, wi. Nan kontèks ke ou gen yon fanmi responsab. Yè samdi la, gen kote, mwen chak samdi, chak samdi nou gen yon anvlòp pou nou bay. Samdi pou samdi. Epi depi samdi a rive gen yon to, se sa k fè m di w fanm pa bezwen konn afè w. Ou pa pare pou pran fanm, pa pran fanm, tande. Yo mèt wè madanm nan ap rantre avè w, rantre vandredi swa, afè pa ka pa gen kòb samdi maten, pa konn bagay konsa. Lè sa w pral di yo pa konvèti, o non de Jezi yo konvèti. Yo pral ranpli yo devan gras yo pa konn grangou. E tout madanm marye vle wose tèt ou, mwen m di w konsa devan lajan, devan grangou, dayè tou, ou pa ta ka soufri grangou pou moun. Avan Bondye te kreye w, li te kreye manje. Ap gen yon jèn fi la, al fè li pa l kot sa l pa wè jèn gason, san l poko fè anyen. Ou poze kesyon menm. M pa jamè konsa m ap di w la. Se òm de m pa jamè non. Jèn gason vin pale avè w, mande l sa l genyen. Mande l èske l gen tè, èske l gen kay. Si w pa ka poze sa w pa moun. Ou pa moun. Ou pa moun. Gen de bagay ou pa bezwen voye pastè a pou yo rayi. Pwoteje pastè yo. Gen de bagay ou pa bezwen pastè a ka bloke pou ou. E ou konnen depi l bloke nèg yo rayi l. Se ou k pral soufri si pou yo rayi se ou pou yo rayi. Retire kout pwen sou pastè a pran l pito. E renmen nonm nan renmen w aprann ou ale se. Ou vin mande mwen menm se yon bèl timoun. Enben, men, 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 men kondisyon yo. Kondisyon yo fò gen kay. Kondisyon fò. Bon, m ka menm mande w machin menm. Paske mwen m pa gen machin. Sa ka rive mwen pa gen machin nan. Men se dwa mwen pou m mande w machin. Ou menm k ap pwomèt mwen pou di cheri, aprè n fin marye, ou mèt kwè sa sou do Bondye m nan, w ap gen machin. Men m ka mande w machin wi. E fini li ye, e fini li ye. Donk ou ka vin retire lakay papa m. Ou renmen m. Paske tèt ou pati pou mwen, tèt ou lòk pou mwen. E depi w wè tèt ou lòk, li lòk nèt, ou pa ka di yon lòt. Tèt ou lòk. Ou tou prèt pou rale plim anba nen w pou fè dlo sot nan je w pou mwen. Ou tou prèt pou mache avèk laj anba tou nen w. Ou tou prèt pou met ajenou devan m. Enben, nan moman m jwenn ou lòk la, m ap tout sa pou m mande w, m ap mande w. Lè fin m al kot Bondye pou m di, Seyè, si m chanèl ede m. Men devan grangou pa gen pale an lang, devan grangou pa gen pwofesi, devan gran eeyy! Si w ta wè yon sèvant Bondye ap kriye devan grangou, ou di l pa konvèti, ou menm ki pa konvèti. Li konvèti gen gras Bondye. Elle est la servante du Seigneur. Men l pa ka kanpe devan manje. Sa se feblès li. Men pandan l ap kriye a li pral panse. Amèn, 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 amèn. Swa tèt afè w deyò. Li avan w marye, avan w rantre, gon seri de bagay fè tout sa pou w fè. Al lekòl, aprann metye, mete lajan sou kanè w. Se sa yo rele swa tèt afè w deyò. Swa tèt afè w deyò al lekòl. Se modèl nou ye wi. E sa fè, jiskaprezan, n ap monte desann ak valiz sou do, se pou n ka sèvi yo modèl. Pou n sèvi yo modèl. Kòb sa ou te ka peye pitit ou lekòl bagay, ou te ka fè lòt bagay avè l, men pou n ba w modèl. Pou fè w entèlektyèlman, nou vle fè w se yon modèl. Pastè Dodé gen bagay moun konnen de li, li di jèn legliz yo al lekòl. Sa di si w pa rive entèlektyèlman se pa li. Paske li menm toujou al lekòl. Amèn, amèn, amèn. Pandan w ap ranse li menm li al linivèsite. Pandan w ap preche a mikwo a, valiz mwen sou do m al lekòl. E m poko janm genlè ap sispann fin aprann. M gon diplòm nan tewoloji, fò m fè yon lisans, fò m fè yon metriz, e avan m mouri si nan volonte Bondye, fò m fè yon doktora! Ou wè sa, tout sa se nan pwojè m 2020. M ap fini a sa m konnen an, m fini pou m fè lòt bagay. Ou wè si m ka prepare memwa pou m al chèche yon lòt bagay m ale. Fò m ka di toujou di jèn gason, jèn fi ki chita devan al chache yon bagay ou fè. Pale avè l, di al chache yon bagay ou aprann. Pale avè l, al chache yon bagay. Pale avè l, al chache yon bagay ou aprann. Paske egwi a ap koule mòn, egwi a ap kase tèt desann. Swa fè zafè w deyò. Mets ton champ en Avan w vin mande pastè a pou fanm, mets ton champ en Swa fè zafè deyò, al lekòl, al nan fakilte, aprann metye, kòmanse fè kòb. Mets ton champ en Mets ton champ en Kounye a w santi ou gen metye, ou gen pwofesyon, w ap travay, epi twazyèmman, kisa w wè l di ankò? Puis tu bâtiras. Ann gade, ann gade, ann gade, ann gade, ann gade. Vèsè 27. Vèsè 27, ban m dekoupe pou ou. Swa fè zafè w deyò, mets ton champ en action, puis tu bâtiras ta maison. Hein, ou pa wè se chan avan, sa vle di yon nonm ki pa gen tè pou l travay, li poko ka fè kay pou l marye, e sa vèsè a di la wi. Swa fè zafè w deyò, mets ton champ en état. Mete jaden w an eta. Èske patat yo ap donnen? Èske mayi ap donnen? Èske zaboka ap donnen? Èske bannann? Paske si w al fè kay san w pa gen jaden, grangou ap touye w. Amèn, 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 amèn. Nan tan lontan kòm kounye a, se Pòtoprens ou ye, yo pa nan travay kay, m pa ka di w konsa, al travay jaden, men jaden w se ki metye w genyen. Amèn wi. Ki pye bannann, ki rejim bannann ou ka bay? Men legliz la pral fete. Sèlman nou pa janm envite n nan fèt la non sèlman nou pa janm envite n. N ap manje kabrit pou kont nou, n ap manje bèf pou kont nou, nou pa envite n. M ta renmen vini wi, m ta renmen manje tou. Ayayay! Ou pa envite m non, ou pa envite m non. Ou pa envite m. E lakay mwen, e moun lakay mwen fò m la tou. Amèn wi, fò m la tou. Fò w wè kòman m brase bouch mwen. Amèn. Èske m konn gonfle machwè m? Èske m vale rapid? Fò w wè sa! M ta renmen wè èske evanjelis Emalo, èske l ka desann yon tab? Hein? M ta renmen wè jan l preche levanjil la, lè yo met kiyè a devan l, lè yo met kouto a devan l, lè yo mete fouchèt la devan l, kijan l ap fè? Ak ki men l ap kenbe fouchèt la? Ak ki men l ap kenbe kiyè a? M ta renmen wè lè l ap vin kòman l ap fè? M ta renmen wè kòman l ap bwè, kòman l ap kenbe vè a? Amèn! Sa di si sa yo on nonm poko konnen yo, ou poko ka marye. Amèn. Si on jenn fi poko ka ranje on kouvè, li poko ka marye. Paske mwen m ka rive lakay ou, se jan w sèvi m nan. Amèn wi. Mwen menm gen on jan kote w met kiyè a, gen on kote w met fouchèt la, m ap manje jan m vle, paske m wè w pa gen pratik, ou pa gen prensip, ou pa madmwazèl. Ton chan n'est pas en état, ton chan n'est pas en état. Ton chan n'est pas. M mande lajenès, se pou nou, gade, se pou nou envite, se pa fè vibe, lajenès la sèlman pa la pou chante ti kantik espirityèl, se pou nou, gade, envite moun ki konn bagay pwotokòl vin la pou fè yon kou pwotokòlè, montre moun yo kòman pou yo abiye, kòman pou yo sesi sela. Amèn wi. Soigne tes affaires au dehors, mets ton champ en état, puis tu bâtiras ta maison. Se lè w fin regle tout afè w, lè jaden w fin ranpli, lè sa w ka marye. Amèn, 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 amèn. Pwovèb 24, vèsè 27. Medam, èske nou avè m maten an? Ayayay. Bèl pitit fi Bondye, pitit fi pastè Dodo, èske n la avè m, pitit fi pastè? Nou la. Èske n la avè m maten an? Oh, jan nou bèl devan m nan, m pa ta renmen al soufri, tande. Depi w mal marye. E non, m toujou di sa, depi w mal marye, depi w mal marye, pa kouri dèyè jèn gason k kanpe an bretchèl, men kouri dèyè òm de Dye. Menm lè l pa bo gason, men kouri dèyè òm de Dye. Nèg ki ka lapriyè, nèg ki ka konsakre, nèg lè w gen pwoblèm ki ka al kot Bondye. Lè dyab parèt, ki ka fè 2 zèdtan l ap lapriyè pou ou. E dèyè nèg sa w bezwen. Amèn, amèn, amèn. Pa dèyè bredjenn, pa dèyè nèg ki ap skinny. Amèn, amèn, amèn. Mesye pa dèyè Delila tou non. Legliz la chaje Delila wi. E pa tout medam yo k bon medam non. Amèn, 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 amèn. Leve men w di Jezi ede. M pral fini avèk yon dènye vèsè. M pral fini avè w. Pwovèb 20. Vèsè 21. Amèn, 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 amèn. Amèn. Lè w pa gen bidjè, ou p ap janm fè ekonomi. Ou dwe gen bi. Ou dwe gen bidjè. Ane sa a pral rive, m pa konn ki dat pastè yo te konn fè l, men chak fen dane, w ap wè pastè ap rele ekip yo, yo pral fè bidjè, bidjè anyèl legliz la. Lè sa a, y ap di tout gwoup pote papye, pote sesi, pote pwogram ou. E lè sa a, ou konprann, anndan bidjè legliz la pral wè konbyen misyon k ap genyen, konbyen sesi, menm lè legliz la se pa DGI, se pa ladwann pou konn konbyen tan k ap rantre, e ti sa pou n ap bay, men an verite, depi w fè bidjè Letènèl ap voye lajan an. Mentnan nan bidjè anyèl la, èske se legliz la k pral krepi, ou konprann, kisa k pral fèt, en, sa tout ap rantre nan bidjè, men se bon bon maten non, pou pastè de pral pou di bon, legliz sesi, legliz sela, non. Sa ka rive nan imè li, nan amou li, li ka wè yon touch, li fè l rapid. Men bagay yo dwe bidjetize. Èske w la avè mwen? Pou konnen tèl bagay, ane a gen tan misyon, ane a gen tan sesi, gwoup la pral tèl lè, fò gwoup pa monte sou gwoup, e sa k fè fò gwoup pot pwogram pou chèf pwogramasyon an, pou l konnen tèl lè se tèl gwoup, tèl lè se tèl gwoup, tèl lè se. Èske nou la avè mwen? Sa se bidjè anyèl legliz la, pou y ap gade kote kontab legliz la, administratè a, pou l di ane pase, ane 2019 la, legliz la te rantre tan kòb. Ane 2019, legliz te rantre tan kòb. Legliz te depanse tan kòb. Epi pou legliz la gade pou yo di, men, nou gade 2019 la, nan depans yo, nou pa gen anyen, pa gen pwofi. Kounye a pou n di, bon, nou pral chita, tèl bagay. Èske legliz la, e sa k fè, il faut mettre l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Si gen kontab legliz la, depi l konvèti, mete l nan kontabilite. Si gen administratè legliz la, depi l konvèti, mete l nan administrasyon. Si gen moun ki mete l sekretarya legliz la, mete l nan sekretarya legliz la. Amèn, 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 amèn. Amèn, wi. Si nou ankouraje yo al lekòl, se pou n fè yo travay. Si n ankouraje yo al lekòl, se pou n ba yo plas. Amèn, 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 amèn. Nan bidjè anyèl k ap fèt legliz la, menm lè n pa ka ba yo bagay chak ane, chak mwa, men chak 3 trimès, nou ka ba yo yon ti anvlòp paske y ap travay. Si lajan legliz la pase nan men yo, fò yo manje lajan tou. Alelouya! Amèn wi! Si w dakò frape men w di amèn, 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 amèn. Amèn, amèn! Èske w la avèk mwen? Ou dakò paske konnen w dakò. Konnen w dakò. Konnen w dakò. Amèn wi. Ann mete moun qu'il faut nan plas qu'il faut. Dèfwa moun ki nan sekretarya a, li pa sanble l. L ap kraze kè moun. L ap fann kè moun. Amèn, amèn. Moun ki nan kontabilite a pa sanble l. Oh! M pa di sa pou isi a non. Men gen kote se mete l'homme qu'il faut à la place. San fwa sa, p ap janm gen pwofi, ap toujou gen pèt. Ann fini ak vèsè a, Pwovèb 24. Pwovèb 20, vèsè 21, 21, vèsè 20. Yon moun ki gen Bib kreyòl, vini pou mwen. M ap fini ak pwen sa a. Lè w pa gen bidjè, ou pa fè ekonomi. Ou tankou moun fou. Depi w pa gen bidjè, depi la ou pa gen bi, ou pa fè ekonomi. Yon Bib kreyòl. Pwovèb 20, 21, vèsè 20. Pa gen moun ki gen Bib kreyòl la? Hein? Pwovèb 21, vèsè, wi, wi, wi. Ou konn li? M ap mande si yon nèg konn li nan tan sa a, men l gen dwa pa konn li kreyòl. Paske ou ka konn li fransè byen, men li kreyòl la. Mache pi rapidman kon jènjan prese. Li di misye kouri non! Sa k mache bagay. Ou konn li kreyòl? Ou li kreyòl? 20, 21 vèsè 20. Pwovèb 21 vèsè 20. Moun ki gen konprann ap gen gwo richès ak kantite bon manje lakay yo. Moun ki gen lespri, moun ki gen bon sans, moun ki entèlijan, l ap gen bon richès. Sa vle di moun ki gen bon konprann, l ap gen ekonomi lakay li, l ap gen bon richès. Sa vle di, lè yon moun ap depanse tankou moun fou, ou pa gen bon konprann, ou pa gen konesans. Men moun sòt gaspiye tout lajan yo. Li di moun ki gen bon konprann ap gen anpil richès lakay yo. Men moun ki sòt, sa l di ankò? Moun ki sòt y ap gaspiye. Sa vle di, men sa sa vle di, moun ki gen bon konprann y ap gen anpil richès. Moun ki gen bidjè, lè w gen bon konprann, premye sa w fè, ou bidjetize vi w. Lè w gen bon konprann, ou fè bidjè. Lè w gen. gen bon konprann, ou gen bi pou lavi w. Ou konnen ane 2020 an, men kote w soti, men kote w prale. Mete 3 pwojè devan Bondye, sa ka rive 3 a pa reyalize. Men, nou gen 3 pwojè. 3 pwojè a kou tèm, 3 pwojè a lon tèm, 3 pwojè a mwayen tèm. Fò w gen tout pwojè sa yo. Pwojè a lon tèm, se yon pwojè ou konnen, li pa twò nesesè non, men ou bezwen l. Ou konprann? Ou bezwen l. Tout moun la gen nesesite yon machin. Bon, nan tout bidjè la, machin dwe nan bidjè w. Machin sa ka apre 6, 7 an. Men pwojè a lon tèm. Men tout jèn fi la, nan pwojè a kout tèm yo, yo dwe mete yon nèg nan kay yo wi. Si w pa mete yon nèg nan kay ou, konnen w malad. Mwen nou depi ou nan 10 è ki laj ou ye la? Lè w nan 10 è di maten, ki laj ou genyen? Hein? 25 an. Sa vle di, ou gentan kite 7 è, 8 è, 9 è, ou nan 10 è, ou nan 25 an. Depi w nan 25 an, ou nan 10 è. M pa bat pou midi pran m. San m pa gentan, ou konprann? Depi kounye a, fò w mete nèg la nan pwojè w, epi depi w gen pwojè w ap lapriyè. Depi m mete yon nèg nan kalandriye m nan pran mwen, kounye a m ap konnen èske se chak madi, èske se chak vandredi, m ap retire yon ti tan pou m al kot Bondye pou nèg mwen an. Sa pa pwoblèm non. Medam, di m pral kot Bondye pou nèg mwen, ou mèt di sa, ou pa tande m ap bat ou non. Wi, ou mèt di ou pral kot Bondye pou kont ou a. Di sa ka fè w pè, ou mèt di. Li pap ka bat ou devan m nan la. Bon, tout nèg la, ou gon, ou, non, ou gon nèg kote, ou gon nèg, nou chak ki la, nou pa vid. Chak jèn fi la, kote ou ye la, ou pa pou kont ou, nèg ou a ka jis Okap. Sa ke, sa vle di, ou gon nèg yon kote, se anndan kòt li ou ye. Amèn, amèn, amèn. Pa mete tout medam isi a kòmsi se isi a kòt nou ye. Non, sa pa fèt konsa. Sa pa fèt konsa. Gen nèg kòt yo se Kanada, gen moun kòt yo se Jeremi, gen moun kòt yo se Okay. Amèn wi. Gen moun kòt yo se isi a tou. Men m pa renmen slogan non. Mwen menm m pa bezwen fi legliz la. Nan mwen se yon chanèl. E pa sa pou di. Kisa Bondye di w deja? Si Bondye gentan di w fi w la pa isi a, men ou pa gen dwa pa zade w, ou pa gen dwa pèmèt ou. Pa bezwen fi isi a, sa ou gen? Sa ou gen fi, sa ou gen? Bon pa sou anyen ou pa bezwen fi isi a. Bon bèl timoun sa yo te bezwen w tou. Ou pa bezwen fi isi a, yo te bezwen w. Gwo sore yo te bezwen w. Men gwosè soulye w yo te bezwen w. Ou pa bezwen fi isi a. Depi se kote bagay sa, vye bagay chanèl. Hein? Ou menm tou madmwazèl wap kanpe avèk bouch ou, de nèg pa fri. Bon pandan wap di de nèg pa fri a ou mèg pase taso ou menm. De nèg pa fri, sa sa gade w. E sa k fè anpil nan nou, se nou k met tèt nou an reta. E maten wap di gen de bagay yon jèn fi konn di, epi w vin mande Bondye padon pou retire sou avni w pou 2020, 20, 20, 20 pa rann avèk ou ba w sa. Afè ap diskrimine moun, dezakouvè òm de Dye. M pa bezwen esi, esi pa konn si, li pa konn li, li pa pale fransè, li pa pale anglè. Sa sa gade w. Ki bilan w pandan ane a? 2019 pral fini, 2020 pral kòmanse. Pa gen tan pèdi, pa gen tan an rezèv. Tout sa k pase l pase l pèdi nèt. M ap mande w bliye pase w. Pa panse a pase. Tout w ap panse a pase kòmsi l ap mete w an reta. Wè devan. Wè devan. Wè devan! Ke Letènèl beni. Senyè Dye Toupwisan, nan lè sa a nou apwoche devan majeste beni ou. Nou remèsye w Senyè pou yon mesaj parèy nan fen ane an, nan Selon planifikasyon dènye mesaj Evanjelis Manno nan asanble a, li t ap egzòte nou konsa sou bi nou, bilan ke nou dwe genyen. Li t ap pale avèk nou odsi repatisyon joune ak nwit, kòman nou repati nan Bib la, sware, nwit e jou. Li t ap egzòte nou pou nou sispann gaspiye tan nou pou nou gen bidjè. plizyè. Anfen, li di l ke bliye pase yo, an nou pwojte nou sou sa k ap vini kounye a. Sètènman, nou mande w ke pawòl sa yo ke n t ap tande la, chak moun t ap tande nan zòrèy yo, li touche plizyè kouch nan mesaj sa a, Senyè, plizyè antite, fason separe. Tout moun egzòte. Nou souvan nan yon lòt domèn konn tande lòt mesaj atravè kanal li ou lòt byeneme predikatè. Men ankò yon fwa nou mande w pa motivasyon ke n santi ke nou chak ki la a pou n pran pawòl sa a pou n sere l nan fon kè nou e aplike l segonn aprè segonn, minit aprè minit. Se sèlman nan obeyisans e entèlijans pou chak moun ki la a, ki gen matirite pou sa, al achte kaye yo pou madanm chita ak mesye pou fè bidjè yo pou 2020 ou pou lòt ane k ap vini. Pou klase pwojè a kou tèm, mwayen tèm e a lon tèm. Non sèlman nan fanmi, sou le plan ministeryèl, tout ouvriye ak lidè k ap tande, Sentespri ou la. Ede nou a byen tande, a byen konprann e byen aplike. E konsa nou va efikas. Depi nan vi espirityèl nou, n ap gaspiye tan lontan. Se yon konba pou lapriyè, men nou pase dèzè sou Facebook ak WhatsApp. Dèfwa nou gen malèz pou n tande menm lapawòl de Dye. Nou fatige, dòmi pran nou. Men lè n ap ekri, n ap voye mesaj. Anpil fwa telefòn nan konn ap tonbe nan men nou. N ap fè rezistans pou n kontinye pale ak zanmi sa yo. Men lè n deside priye, dòmi pa t avè n, nou bay legen. Senyè, nou mande w padon. Pou mwen, pou fanmi m, e chak grenn moun ki la a, swa nan yon fason ou yon lòt, ki t ap fè neglijans, ki tonbe devan mesaj la, nou mande w padon. Sentespri, eveye konsyans nou chak, pou nou konsyan kote n tonbe e resezi pou nou ka gen yon vi ki amelyore parapò a tout sa k pase. Senyè, konsève evanjelis la, ministè l ak fanmi l. Tanpri, Bondye, ke Lespri w atravè lavi nou kontinye ansenye, egzòte n, preche n. Kanta transfòmasyon an, se pou nou kòmanse viv li dè mentnan. Se pa 2020, depi kounye a menm. Se pou pwisans ki nan pawòl sa a transfòme lavi, transfòme lavi fanmi. Se pou pwisans nan pawòl sa a kounye a menm rantre nan lavi nou chak. Posede avèk transfòmasyon. E konsa, Bondye, nou va temwaye grandè w. Nou priye w dan le non de Jezi k ap viv, k ap renye dan tou lè syèk. Amèn. Ansanm beni swa.